ranfòse ekonomi peyi a. Ebyen se nan dinamik sa a, rejyon, gran, sa nou ta ka di gran Nò, depatman Nò, depatman Nòdès, depatman Nòdwès, yo gen anpil rivyè. Prezidan an te jete lide li sou rivyè Maryon ki pran nesans, nou ta ka di sous li se nan chèn Valyè, nan mòn Valyè, ki mouye komin Opèch, ki mouye komin Gran Basen, ki al tabli kò l nan Malfeti, ki se yon seksyon, ki se yon kominote nan komin Fò Libète. E apati de rivyè sa a, yo fè anpil diri. Dakò? Li di ke si prezidan estime sa gen 60 an, te konsevwa yon gwo baraj, tankou Pelig, poukisa pou jodi a pou n pa fè yon gwo travay konsa? E chans pou nou, nan demach prezidan an, li vin jwenn avèk kowoperasyon kibèn ki deside fè pwojè sa a vin yon reyalite. E se. Nou kanpe dèyè l, baraj la, l ap fèt. Se yon senbolis ki montre lemond antye ke jodi a nou kwè ke Ayiti se pa grand vil yo sèlman. Ayiti se 572 seksyon kominal, Ayiti se 146 komin, Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Ayiti se pa sèlman moun k ap viv lavil. Ayiti se pa sèlman moun ki nwa. Ayiti se moun ki wouj, moun ki nwa, moun ki rich, moun ki pòv, moun k ap viv nan seksyon kominal, moun k ap viv nan vil. Se sa ki Ayiti a. E se Ayiti sa a, depi kanpay elektoral mwen pou rive jodi a, se Ayiti sa a nou kontinye ap preche. On Ayiti kote tout Ayisyen, ke w rich, ke w pòv, ke w wouj, ke w nwa, ke w viv lavil, ke w viv andeyò, nou dwe met tèt nou ansanm pou n kite on peyi meyè pou jenerasyon k ap vini yo. Pa gen jenerasyon spontane. Si nou bezwen on pi bon peyi nan 25 an, se jodi a pou n kòmanse l. Se desizyon sa yo ke n ap pran, de desizyon ki difisil. Menm jan nan Maryon, nou konnen gen moun ki te gen ti jaden, gen moun ki t ap fè agrikilti, kote nou pran desizyon pou n inonde anviwon 100 ekta tè, men pou n al sove 40 mil ekta. Desizyon sa yo, lè yo pran, yo mande kouraj, yo mande anpil detèminasyon, men yo mande tèt ansanm tou. Yo mande tèt ansanm pou n konprann vizyon an fò l pataje. Lè nou pran desizyon pou n inonde 100 ekta tè, mwen konnen gen fanmi k t ap viv ki te depann de 100 ekta tè sa yo. Mwen konnen gen fanmi k t ap viv, ki t ap voye pitit yo lekòl, se apati de tè sa yo. Mwen konnen gen fanmi k t ap viv, ki gen yon tradisyon, ki gen tout yon kilti de teren sa yo jodi a k pral anba dlo, pou al wouze tè sèch ki pa t gen lespwa ke yo te ka jwenn yon gout dlo. Lè w on pèp ki bezwen jwenn diyite l, premye sa pou chèche fè se pou bay tèt ou manje. Ou pa ka bezwen jwenn diyite w epi pou ap pot bòl ble w bay moun. Se wòl nou, agwonòm yo, se wòl nou, ajan agrikòl yo, se wòl nou, ministè de lagrikilti. Baraj Maryon ap gen 3 rezèvwa. Pi gwo rezèvwa, yonn nan pi gwo deja fin konstwi se sa nou rele, w ap wè moun k ap travay ap di w rezèvwa oubyen dig. Rezèvwa nimewo 3 a deja fin konstwi. Dakò? Donk lè w ap pale nou la, nou menm, pou nou menm ki ap tande w oubyen pou moun ki nan radyo ki ap tande nou tou, e pou moun tou ki nan, pa egzanp, ki Tibiwon oubyen moun ki pa ka al vizite yo. Donk lè n ap pale kounye a direksyon rivyè a. Kote rivyè a soti? Sot nan mòn nan, l ale, l al nan anbouchi li ki nan Fò Libète. Egzak. Rivyè a soti nan chèn Valyè, nan mòn Valyè, li mouye komin Opèch, li mouye Tèrye Wouj, e li ale Fò Libète, Malfeti. Dakò? Ok. Men baraj la ap fèt antre Valyè e Tèrye Wouj. Egzak. L ap fèt nan komin Tèrye Wouj, kominote Gran Basen, lokalite a se Grann Savann. Ok. Dakò? Sa di se nan pati, se nan pòs, nan espas sa a sou rivyè la, y ap fè baraj la. Premye rezèvwa, ann ale nan premye rezèvwa. Premye rezèvwa ki, e li jwenn nan premye oubyen nan 3 rezèvwa a di k ap fèt yo? Rezèvwa 3. Gen youn ki pi pre? Non, se, yo, alò, yo tou pre lòt. Yo tou pre lòt. Yo tou pre lòt. Men, rezèvwa 3 a fini. Dakò? Yo pral nan 2. Ki kapasite l? Lè w pran mete yo ansanm, rezèvwa sa ap ka anmagazine 10 milyon mèt kib dlo. E lè gen, lè n di kri, lè rivyè a desann, yo gen kapasite pou anmagazine 20 milyon mèt kib dlo. Se sa k fè, anplis de rezèvwa yo, nan travay baraj la, gen yon gwo kanal nou rele kanal devèswa a. Wè kanal sa l ap pèmèt ke eksè dlo a ale, san l pa fè dega. San l pa fè dega. Wè pou lenstan la, operatè yo ap travay darachpye. Ki. Pou m ta byen poze w kesyon an, premye rezèvwa a li menm, ki fèt la, w di yo tou pre, kanal ki devèse a, lè l soti nan yon kanal nan premye rezèvwa a, l ale nan dezyèm rezèvwa a, oubyen l al plen dezyèm nan, oubyen l al plen twazyèm nan? Kanal devèswa a, li la pou toule twa. Pou toule twa rezèvwa yo. Men gen yon kanal yo rele Obla de Toma, kòm se kiben yo k ap travay, se kanal priz lan, se li ki gen tiyo ki soude, ki pral alimante tibin yo, e lè dlo a fin vire tibin yo, li prale nan rezèvwa yo. Si m byen konprann, baraj sa a, l ap fè irigasyon. L ap fè irigasyon. Irigasyon pou jaden. L ap pwodui kouran. L ap pwodui kouran, l ap fè idwo. L ap fè idwo e n ap fè elvaj pwason ladan. Anplis, y ap. L ap sere dlo. L ap yon rezèvwa an jeneral. Paske gen 3 rezèvwa. Pa bliye n di ke gen lòt aktivite, gen lòt baraj sou lòt rivyè an Ayiti, men se Pelig ki gen rezèvwa epi Maryon. Donk l ap eseye, paske nou an plizyè nan nou menm konn Pelig. Èske l ap pi gwo ke Pelig? Non, li p ap pi gwo. Li p ap pi gwo. L ap pi piti ke Pelig. L ap pi piti. Men ou konstate ke rivyè a, di dlo flèv Atibonit lan, sa nou rele lak atifisyèl yo, se sa ki rezèvwa la, yo anmagazine dlo a nan lak lan, e ki pèmèt ke toujou gon minimòm dlo ki rete pou vire tibin yo e pou ale nan kanal irigasyon yo. Se menm jan Maryon ap gen rezèvwa 1, rezèvwa 2, rezèvwa 3. Men kanal priz lan, se li dlo a pase ladan, lè yo fin bloke rivyè a pou gonfle dlo la pase nan kanal priz lan, pou al alimante tibin yo e sot nan tibin nan pou ale nan rezèvwa yo e pou al devèse nan kanal ki pou al nan mouye tè yo Akil Samdi, Tèrye Wouj, Malfeti, yon pati nan Opèch, epi Malfeti se pou Fò Libète. Men èske pa genyen yon vizyon oubyen pou dlo a ta retounen ankò, pou yo ta fè resikle dlo a? Non. Donk se ale ale nèt.